Sa k ap pase nèg Okap konsa? Nèg Okap, nèg Wanament, bagay la kite Chili, li tonbe Sendomeng, kounya li tonbe Ayiti. Se nan Nò l tonbe. Pifò nèg ki nan soti nan Nò, ta sanble se mawozo. Antouka, ann gade avè m sitwayen sa a ki soti nan Nò peyi a. Nèg politik nan Nò yo ap bay manti. Menm nèg yo, menm jènjan yo pa jènjan. Nèg sa a di l pral benyen nan pisin. Nan ki pisin ou ta pral benyen la a? Medam e mesye, ann gade avè m. Misye di l ta pral benyen nan pisin. Ebyen, misye rele Jewòm. Ou tande sa? Misye rele Jewòm, li soti dan le Nò. Misye pral gen pwoblèm. Misye pral gen pwoblèm. Misye pral gen pwoblèm, medam e mesye. Gade avè m. Si w bezwen gade rès videyo sa a, ale sou YouTube, oke? Epi w ap jwenn rès videyo sa a. Misye pral pran baton. Nèg nan Nò, ta sanble se mawozo yo ye. Nan ki pisin ou ta pral benyen la a? Les commentaires sont importants pour nous, mesdames et messieurs. Kòmante. Ale, di sa w panse. Wè, m pa rekonèt nan, wè, òtchent nèg ganize ye. Mwen nèg ganize m ye tou. Mwen, m te vini la, e pa anyen m vin fè non. M vin la, m rete, m, e pa anyen m vin fè non mwen. Bon, ou pa anyen vin fè, ou vin ou toutouni sou kabann kay nèg la, ou pa respekte kay nèg la. M benyen, m ap benyen, m benyen, m benyen. An ki kondisyon ou vin anndan kay nèg la la? Bon, enben nou pa mande m pawòl, nou, m ka pale mesye. E nan travay m soti. Òtchent nèg, m rekonèt òtchent, tout nèg Chili yo nèg anm yo ye. Men si òtchent ap vin pran m nan touk sa mwen pou m lè fini m pa t rekonèt nan zòn nan, m just desann nan zòn nan la m vini. Pandan m vini nan zòn nan, e pa anyen k fè m vini nan zòn nan. M pa t konn anyen la. Pandan m vini la, m rete e m vini la. E pa depale m ap depale non. Kenbe, kenbe mesye, m Kenbe mesye pa m.